Biden te dwe nou 5500 plis 7500, gen 13 mil moun k ap apwouve nan mwa sa. 13 mil moun. E bonswa, bonswa, e mwen vle fè ti pale avèk nou, e chak jou m toujou ba nou des enfòmasyon, yon bagay ke nou pa bay enpòtans, e mwen menm mwen pral jodi an la ba l enpòtans. Nou wè moun ki aplike pou ou an, moun ki aplike pou ou an, se yon moun ou ta dwe chak jou priye pou li wi, di l mèsi wi. Ou wè moun ki sponsor w lan, se yon moun pou di mèsi wi. Se jodi an m ap konnen, se jodi an m ap konnen kòmsi yo fè background sou moun nan, yo tcheke tout bagay wi. Lè w wè aplikasyon an pran anpil tan, se tcheke y ap tcheke enfòmasyon sou moun nan wi. Tout enfòmasyon yon moun nan bay la, si l bay verite wi. Lè w wè yon moun jwenn yon aprouval, se paske moun nan li menm yo tcheke pou yo wè sa moun nan di an, moun nan se yon verite ki bay. Ou pa ka bay imigrasyon manti non. Imigrasyon gen dwa pran 2 semèn, 3 semèn yo lage yon moun nan case ou wi. Mwen, mwen pa t konn sa. So, gon bagay ki rele background, gon level, gen level 1, level 2, level 3. Federal pa fè ti background sou moun. Federal se gwo background yo fè. Yo fè gwo level background pou yo tcheke si moun nan pa gen dwèt li tranpe nan vye bagay isi, si moun nan pa t pran prizon, si l pa t fè, si l peye child support, si l fè yon sòt de bagay. So, si l pa nan manje lajan leta. E sa fè yo di w, gen anpil moun depi l nan manje lajan leta, l pa ka aplike pou moun. Mezanmi, si nou wè yon moun aplike pou nou, pa ba moun nan presyon. Se di Bondye mèsi pou moun nan wi. Lè yon moun sponsor, moun nan di w l ap sponsorize w, whatever sa moun nan te mande w, ou pa kapab fè l, ou pa bezwen diskisyon tankou se yon bòlèt, se vann moun nan ap vann ou, paske moun nan se vi l li an danje. Ban m poze w yon kesyon. Kounye a yon moun pral pran 2000 dola nan men w, li pral pran 3000 dola nan men w, epi apre sa pou l vin pran prizon sou tèt li si l gen yon vye bagay dèyè l? Non. Lè moun nan mande w sponsor a, se paske moun nan clean ki fè l mande w sponsor. Paske si moun nan pa t clean, li pa t ap ka kapab mete w kòm sponsor. Ou menm, ou sipoze di Bondye mèsi, ou ka jwenn ti Jan, ti Jak, ti Antwàn kapab sponsorize w pou yon aplikasyon w gen pou fè, ou di Bondye mèsi. M ap di nou bagay. M gen enpresyon nou panse bagay yo se fri yo ye, nou panse bagay yo se piyay li ye. O mwen menm, nou ouvè kò nou. Laplipa de nou ouvè kò nou tankou moun yo rete avèk nou. Menm moun ki fanmi w lan, li pa rete ansanm avèk ou. Si w wè l eseye l fè w rete, paske l renmen w, l apresye w ki fè l fè w rete, ki fè l ka fè w vini. Men se vi l li mete an danje. Paske enfòmasyon l bay yo, at any time, at any time, leta ka vin envestige l si l gon bagay li fè mal nan peyi a, paske se tout enfòmasyon moun nan ke ou ouvè bay leta. Konprann sa, renmen moun ki aplike pou ou, renmen moun ki sponsorize w, renmen m tou k ap ba w enfòmasyon. Biden te dwe nou 5500 plis 7500, gen 13 mil moun k ap apwouve nan mwa sa. 13 mil moun. 5500, 7500 fè 13 mil. Mezanmi, tanpri, tanpri, tanpri. Moun k ape fè aplikasyon an, ki se sponsor lan, men kisa ki enpòtan pou sponsor lan. Premye bagay imigrasyon gade se level 3 background check. M ap repete sa ankò. Lè moun nan aplike an, yo tcheke background moun nan. Èske moun nan pa t pran prizon? Si l pa t fè domestic violence, li pa t bat moun, li pa dwe leta nan tax, li pa gen lawsuit sou li, moun nan clean. Premye kategori an, fò moun nan clean. Li pa nan mande leta yon sòt de bagay. Dezyèm kategori, fò moun nan peye tax. Lè yo mande tax sa, se pa valè kòb moun nan, wi, yo bezwen konnen. Si moun nan fè depase 20 mil dola, depase 25 mil dola, kèlkeswa sa l fè nan tax la, yo gade èske se pa valè kòb li fè nan tax la. Yo mande valè èske moun nan peye tax, moun nan se yon taxpayer. Twazyèm kategori an, tranzaksyon li fè labank. Menm lè w te gen 1000 dola labank ou ka antre moun. Ou mèt gen 2000 dola labank ou ka antre moun. Men se konbyen kòb ki depoze ki fè tranzaksyon pou mwa a. Si w gen yon account mezanmi, ou gen 1000 dola ladan l, ou di w ap travay, pa janm gen kòb ki depoze labank lan pandan mwa a, ou pa ka antre moun. Moun ki retired yo, lè yo di nou pran sponsor an, sponsor a se yon moun ki clean li ye. Epi yo pap ba nou tout moun. Nou mèt te apply pou 10 moun, 15 moun, yo pa pral ba w 10, 15 moun, e pa sèl ou t genyen. So, mwen panse de 3 a 5, de 5 a 10 moun, lè yo fin ba w, y ap ba w, yo fin ba w, yo gen dwa deny lòt yo pou financial, epi kounya la, ou reapply pou yo, ou mete yon lòt enfòmasyon financial. E sa fè m toujou di nou, moun an Ayiti an, ou wè lè n apply pou yo an, se pou nou fè afè nou pwòp. Pito w pran san w, ou fè bagay yo pwòp, yo aplike nou. Tout moun p ap ka vini. Men, depi moun k ap aplike pou ou an, afè l pwòp, kèlkeswa nan state ou ye, w ap vini kanmenm. Men, depi moun nan kwochi, ou menm, aplikasyon w ap kwochi. Lè aplikasyon w pran tan, se envestigasyon. W ap di la federal, ou pa ka bay federal manti. Ou bay federal manti, se tèt ou bay manti. Mwen menm, Bondye pou mwen, m gentan gen kèk moun k apwouve, men mwen menm, m ape make sure ke mwen kontinye fè aplikasyon, mwen fè l avèk lòt financial statement. Mèsi. Ok, e m ap bezwen 2 jenn gason ki pa gen konplèks e ki vrèman ka travay nan Janjan Car Wash. E w ap antre, m ap bezwen 2 moun. 100 moun mèt ekri m, 200 moun mèt ekri m. 2 moun sa yo, y ap vini, ann di yo vini avril, y ap travay jiska desanm, w ap touche, ok? M pa di w p ap touche, m pa pral pran moun fri. Men fò moun nan ban m yon commitment pou 1 an pou l travay pou mwen. M ap peye w. Ok, so m pa pral fè w antre pou m pa peye w, paske fò w peye kay kote pou dòmi. Men, fòk ou pa ka ban m commitment pou travay nan Janjan Car Wash. M pa bezwen moun ki gen konplèks, m pa bezwen moun k ap di m ki gen konplèks, ki bagay. It's a business. W ap la travay 6 jou, w ap lave machin. E, kòman m te ka di w sa la, w ap lave machin, w ap bagay, ou travay de 9 è di maten jiska 6 è aprè midi. Si gon Ayisyen konsekan sa a, vann tèt ou anba videyo sa. Ok? Mèsi.